Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Pou moun ki t ap swiv videyo m nan, mwen se yon moun ki toujou an sante, sèlman mwen soufri presyon. Alò m ap pale nou se pou sijè de vaksen an. M leve, m al pran vaksen an le 25 me. M pran ni, m te gen yon doulè nan bra, kòm yon vaksen w pran lè nou te timoun, pran vaksen an, epi bra a fè nou mal. Men mwen menm, se te yon mal le kontrè, se kòmsi se yon nè nan ponyèt mwen w ap rache avèk yon kenbe yon sizo ladan l, w ap tire nè la. Se konsa m te santi l pandan 3 sware, w ap tire nè la, nè la fè mal. Tout nan nwit, m ap goumen a bra, a tou lè 2 bra m, men bra m pran vaksen an pi rèd. Epi, 3 jou pli ta, pandan m dòmi, lè m leve, m jwenn zye m pa ka ouvè fèmen. Gen youn ki fèmen, lòt la ouvè. Lè m al gad nan miwa, m wè bouch mwen vire. Tout sa mò, tout sa mò anpil. M rele famasyen m nan, ke m konn achte medikaman nan men l. M rele famasyen an, mwen di l sa. Li di m li dezole e ke si l ta nan plas mwen, se tounen lopital. Efektivman, m pran machin mwen, m al lopital. Paske m gen enèji, m gen, se kòmsi m pa t gen anyen, m ka fè tout bagay. Men se sa w wè a la ki deranje m. Lè m antre lopital, avec des larmes aux yeux, enfimyè a di m, madame, ne pleurez pas. Je vous comprends, moi j'avais peur de laisser mes petits enfants. C'est ça qui m'a fait vraiment peur. Je voulais pas partir tout de suite parce que j'aime tellement mes petits enfants. Pas même mes enfants qui sont dans mes entrailles, mes petits enfants. J'ai pleuré. L'infirmière m'a dit, Madame Benoît, on a rencontré plusieurs cas comme ça après les gens là viennent de prendre ce vaccin. Alors, il y a toujours un effet secondaire. Le médecin va faire quelque chose pour vous. Effectivement, à l'hôpital juif de Montréal, j'ai rencontré un très, très bon médecin. Alors, médecin di mwen, bon, yo panse se te yon stroke. E presyon bon, kè a bon, tout siy vito yo bon. Epi li di, kòman sa rive? Mwen di, pa toutakou, sèlman m te gen yon doulè, kòmsi w ap rache yon venn mwen. Efektivman, li di m, ok, mwen sa w genyen, se yon paralizi fasyal bèl ki sa w genyen ankò a. Mwen di, est-ce que c'est le vaccin qui m'a fait, c'est pas un stroke que j'ai fait? J'avais, il m'a dit, non, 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 vous avez pas fait un stroke. Seulement, c'est, vous avez allergie à le vaccin, le Moderna. M di, yon alèji k mete m konsa? Epi li di m, ou pral lakay ou, epi men medikaman m ba ou, ça va passer. E li pa, l ap pran tan, sa ka pran petèt 2, 3 semèn ou santi menm mouvman sa yo ankò, ou retounen kote m, epi pale avèk medsen w. Epi li tèlman pale byen avè m, li di m, sa va ap vin bon. Epi li preskri mwen yon konprime, li preskri mwen yon konprime pou m pran pandan 10 jou. Pou m fè 5 jou, m ap pran 80 miligram. E sou sizyèm jou an, fò m pran 60 miligram. Setyèm jou a, 40. Uityèm jou a, 20. Nevyèm jou a, 10. Dizyèm jou a, l ap 1 miligram. Donk, sa vle di dòz la bese, bese, bese. Ti m te va pase. Men maten an, m reveye maten an. Tu ne peux-tu faire ça pour moi dehors? Maten an, m leve maten an, kòmsi m wè, m pa konprann anyen, m wè figi m, se prèske menm bagay la li ye. Kòm sa fè 3, 2 jou, 2 jou edmi ke m konsa. Ou konprann? Donk, kòmsi m santi bouch la pi rèd toujou. Alò, kòm mwen toujou di nou, mwen pa yon ekspè, e m son moun ki jis, mwen pa ka di nou pa pran vaksen an. Men si m ta nan plas nou, m t ap kalme m, fè ti te m, bwè ti te m. Vaksen an, m pa t di m p ap pran non, men m pa t ap ko. Paske si ki 100 moun, sou 200 moun, gen 2 moun tankou m, sa vle di sou dè milye de jan k ap pran vaksen sa a, gen anpil moun konsa. E m pa konnen si m ap retounen kòm avan. Medsen va di wi, men je sais pas. Alors, il faut que je prie beaucoup. Alors, je vous demande de faire très attention. Merci. Bonne journée. Bye.